Hello les amours, mwen espere ke nou anfòm. On se retrouve pour de bonnes choses, pour de nouvelles choses comme toujours. So, mwen jije ke li enteresan pou mwen vin pale ankò yon fwa de coronavirus. Jan mwen te di l nan premye fwa, coronavirus, sa ki fè ke se yon grande famille de virus. Paske an espanyòl, lè w ap di kouwòn, se corona, ok? De ce fait, yo rele l coronavirus. E bagay yo ap egzajere de jou an jou, epi mwen jije ke li nesesè pou mwen kapab pale, vin pale ankò yon fwa avèk nou de coronavirus, mwayen de transmisyon, prevansyon, etsetera, era, era. Dakò? Pa bliye, si w poko antre nan fanmi lan, mwen envite w fè sa kounya, ban m montre w kijan pou abòne. Se pa premye fwa ke gen stil ka de coronavirus. Premye, premye, premye ka ke yo te rankontre de coronavirus, se te nan lèzane 60, 1960, ok? Donk, aktyèlman gen yon nouvo coronavirus, OMS, Organisation Mondiale de la Santé, li batize stil de nouvo coronavirus sa COVID 19. Ah, men m ap di 19. M ap melanje pòtigè, m ap melanje kreyòl. Covid. Ann antre kounye a nan transmisyon. Transmisyon viris la kapab fèt pa plizyè fason. M pral pote pou nou 3 gran fason ke ou kapab kontamine. Ok? Viris la kapab transmèt de yon moun a yon lòt. Ann pran pa egzanp, mwen genyen l. Ok, epi m touse nan lè la. Epi vwala mesye Jacques, mesye Jacques ap vini, pandan m touse an, so gotikil yo, m pa konn kijan yo di l an fransè ni an kreyòl, gotikil yo just vivan nan lè la. Epi vwala mesye Jacques, kote m fin touse an, mesye Jacques vin ap pase, epi li tou pre l. Li kapab osi kòmsi nan bis. Ann pran pa egzanp moun nan, ou konn wè kòmsi nan bis, lè pa gen plas epi ou kanpe, gon poto, ou kanpe ou kenbe poto an, epi ou gen dwa wè kòmsi ou menm ki pat konnen l te gon moun ki te kontamine, ki te manyen l, ki te blablabla, moun nan ap manyen nen l, ap manyen figi l, epi viris lan tou rete la. Epi ou menm ki pa konnen, ou ale, ou mete men w, ou ap kenbe bis ou, ou kenbe bis ou ap fè enteresan, tralala, tralala. Twazyèm fason an, kòmsi nan seri pòt yo. Se sa k fè nou sipoze dezenfekte tout bagay lakay nou. Nan seri pòt yo, kòmsi gen yon moun ki te genyen an, vin ouvè pòt lan, seri lan espesyalman, ok? Epi ou menm ki pa konnen, ou ale ou just manyen seri lan, epi sa w tande la tou, ou tou kontamine. Kòm siy avèk sentòm, nou jwenn tous. Tous la li kapab vini sèk osinon li kapab vini avèk sekresyon. E w ap jwenn kòmsi moun nan li gen difikilte pou l respire osi. Tout sa men se nan ka ki pi grav yo, ok. Epi moun nan gen fyèv, tanperati kò moun nan li eleve, li pi wo ke 37 degre, ok. Kòm prevansyon, lave men w, lave men w, lave men w. Sa se sa ki pi enpòtan. Nan pwochèn videyo m ap vini avèk kijan pou nou kapab lave men nou, paske gen yon teknik pou lave men. Ok? Epi evite touche zye, nen, bouch. Mwen tankou jodi a la m fè yon gwo erè. So mwen t al legliz m ap bay moun lanmen a kou la depi a mon gran ete mwen la m gade mwen menm nan bouch mwen. Wouyy. Bon. Dieu soit loué. Apre sa se itilize mask. Ok? Pa nenpòt ti mask. Epi li enpòtan pou chanje mask yo 2 zè de tan, ok? Chanje yo chak 2 zè. Epi li rekòmande osi pou pa sèvi avèk bagay a 2 avèk moun. Ok, sèvi avèk bagay pa w pou kont ou. E lòt bagay ankò, si tout fwa ou remake gon moun k ap touse kote w, pa fè rasis avèk moun nan, pa gade moun nan yon vye fason, pa kouri. Paske pa bliye il s'agit de yon être humain. E maladi pa tonbe sou pyebwa, se sou moun li tonbe. Ok, menm jan l tonbe sou moun nan, li ka tonbe sou ou tou. Menm lè se pa sa ke m swete. Dakò? Kidonk, si tout fwa ou wè yon moun ap touse kote w, bay moun nan distans 1 mèt oubyen 2 mèt. Dakò? Prekosyon pa kapon. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil. So, mwen vini la, mwen vin fè ti videyo a pou nou byen okouran. Pa bliye antre nan fanmi lan si w poko fè l. Swiv mwen sou Instagram, abòne sou chèn nan, epi ban mwen like, epi pataje videyo a. Bizou, bizou, je vous aime beaucoup. Dat nou pa wè m. Gen lontan m pa wè nou, m pa parèt dèyè kamera pou m fè videyo. So guys, m te gripe, men gras a Dieu merci, mwen fè mieux. So, nou la pou de bonnes choses. Ciao!